Pou enstitisyon a bi likratif yo, yon moun ka pa gen nivo oubyen ka pa gen yon sètèn ekspètiz epi l kanpe yon enstitisyon. Si yon moun pa gen yon sètèn ekspètiz pou l kanpe yon enstitisyon, ou deja wè enstitisyon sa a li gen dwa pa respekte nòm enstitisyonèl oubyen nòm administratif. Yon antrepriz alò l ka enstitisyonèl, li pa administratif. Li ka administratif, li pa enstitisyonèl. Èske w konprann? Sa vle di, lè w pale de estanda, ou wè se yon enstitisyon ki ap mache di pwendvi administratif ki an sante, di pwendvi enstitisyonèl ki an sante. Oke. Si nou pran yon enstitisyon ki pa respekte estanda, sè ke w ap wè yon mank de motivasyon che anplwaye yo, paske ou gen dwa jwenn yon anplwaye ki gen tout nivo posib, swit avèk mank de konpetans responsab yo, ou wè enstitisyon an mal mache, ou wè enstitisyon an medyòk. E se sa k fè, jesyonè yo vin avèk yon konsèp an jesyon ki rele la réorganisation du travail oubyen la réorganisation de l'entreprise. La réorganisation de l'entreprise la, li pa fèt pou yon antrepriz ki apèn fonde. Li fèt pou yon antrepriz ki te la deja. Ou ka fè reyòganizasyon an sou plizyè aspè. Ou gen dwa fè reyòganizasyon antrepriz la, w ap fè l swivan jan moun yo te konn ap vin travay. Ou gen dwa fè l tou swivan jan kliyan yo te konn vin nan antrepriz la, paske gen de antrepriz, lè w pale de estanda, se yon antrepriz ki pa respekte nòm pou l fonksyone. Pa egzanp, ou ka jwenn yon anplwaye k ap vin travay nan antrepriz ou epi li pa motive pou l vin travay. Si l pa motive pou l vin travay, gen yon pwoblèm. Yon moun pa ka ap vin travay nan yon enstitisyon epi pou l pa anvi vin travay. Chak tan l wè l leve, li wè se yon kasket chinwa pou l vin travay. Tankou, men se sa m vle di a, tankou, antanke yon nouvo rekrite ki gen yon ansanm de valè pwofesyonèl, kisa ke nou kapab mete an èv pou nou. Ya, bon. Se la m vle rive avè w la. Poukisa yon antrepriz rekrite yon moun? Li rekrite yon moun, se pou l ka pote sa l konnen oubyen sa l ka fè osen de antrepriz lan. Gen plizyè estrateji ou ka itilize pou w pote sa w konnen an anndan yon enstitisyon. Paske se kisa l ye? Antrepriz la ou menm, poukisa w vin ladan l? Se pou w ka rann antrepriz la. Paske ban m di w, gen sa k rele la régularisation de l'entreprise. Poukisa w regilarize? Ou regilarize se paske gen yon pwoblèm kèlkepa. Piske gen yon pwoblèm, pwoblèm nan, lè pwoblèm yo vini, yon moun ki anndan enstitisyon an, li gen dwa pa wè si gen pwoblèm. Pa egzanp, ou gen dwa ap travay anndan yon bank, pa egzanp. E pandan w ap travay anndan bank lan, e moun yo se nan lari a yo konn kanpe. Majorite bank m wè e konsa yo fonksyone. Moun yo e nan lari a oubyen nan solèy la. Lè w vin ou di, etan done ke ou ka nan kad operasyonèl, paske gen de kad anndan yon antrepriz. Gen kad pèsonèl epi gen kad operasyonèl. Kad pèsonèl yo, yo konsène lè desizyon estratejik de lantrepriz. Men kad operasyonèl yo, se son dè desizyon operasyonèl oubyen dè desizyon taktik. Desizyon sa yo pa gen twòp rapò avèk antrepriz la. La sou le lon tèm alò. Le lon tèm, ou wè se yon aktivite ou ka mennen ki ka dire plis ke 1 an, oubyen ki ka dire 5 an. Men kou tèm nan se de desizyon pou yon jounen. Pa egzanp, yon sekirite ka di, bon jodi a nou p ap pake machin la, n ap pake la. Sa a se yon bagay pou yon jounen. Èske ou konprann? Men sa ki gen rapò avèk maketin, pa egzanp. Si m ap itilize yon lòt estrateji de maketin, sa se yon desizyon lon tèm, li gen rapò avèk antrepriz la. Ou menm ou ka pran l anndan yon antrepriz, men se kòman fè. Èske ou konprann? Wi. Men gon estrateji pou fè l. Piske e pa ou menm ki pou pran desizyon sa a, kisa w ap fè? W ap tcheke staff oubyen pèsonèl ki responsab pou pran desizyon an. W ap prezante l, ou ka vin avèk yon kaye de chaj. W ap prezante l li, w ap di l men kisa w genyen, men ki valè ajoute ou pote pou antrepriz la. Lè w prezante l li, epi w, paske, ekoute, se sa k fè, nan desizyon gen sa k rele vwa, gen sa k rele mwayen. Sa vle di, si m ap pran yon desizyon, sitou lè desizyon a lon tèm, lè desizyon estratejik, se desizyon ki gon gwo enfliyans sou enstitisyon an. Se pa desizyon m ka pran konsa, m ka pran pandan m ap pale a, gen de desizyon m pran. Se sa k fè yon desizyon ka pran 5 an avan l ateri anndan yon enstitisyon. Èske w wè? Yon desizyon ka pran 5 an. Y ap analize l. Nou ka pran 5 an pou nou analize yon desizyon anndan yon enstitisyon. Se pa yon bagay ki fasil, desizyon a lon tèm. yo rele yo desizyon estratejik. Tan pwofesi, lè a ki rive pou l akonpli, wi, mwen kwè sa, anyen pa ka bloke. Mwen kwè.